M nan bounda nou. Mezanmi oh m pa t timoun lise m pa ka konprann kòman m fè nan eta sa. Èske m te lekòl lise? Se kay mè yo te mete m. M tankou yon elèv lise. Bagay sa pa senp. M tankou yon timoun lise. Konsa pou yon moun pa bon moun? M nan bounda nou. M nan bounda nou. Good night babies. Zanmi m yo nou gen zen Blondedy Ferdinand avèk byen blan kap kraze entènèt la e anpil tiktoker kanpe nan bò byen blan. Fanatik yo di tiktok pa Facebook kidonk Blondedy deja pèdi batay sa. Nap fèw konnen ke pandan Blondedy Ferdinand pou kont li nan zen an, ebyen byen blan li menm li tal chache ranfò Florence El Luce. Touswit nap manyen dosye Oncle Kendji an, ebyen nou gen Keloke Simba ki pa deside bay vag. Ebyen touswit aprè live ke Oncle Kendji te fè a, ebyen kòm repons Keloke Simba te ale nan pòs polis ice yo poul te ka ale pote plent pou Oncle Kendji. Zanmi m, si w poko fè pati de fanmi an, abone avèk chanèl la, like video sa, pataje l, epi rete gade video sa jiska la fen pou ka konprann zen yo pi byen toujou. Di lè nap goumen avèm sou tiktok la met granmoun sou nou pa vin goumen avèm tankou ti bouzen moun ki fèk ap batay non al chache enèji uncle al chache enèji Mendel pou ap fè mizik nan boudam m pral rantre nan koko Blondy Blondedy Ferdinand m pral rantre nan kokow m pral mache nan. E konsa pou goumen avèm cheri banm ti dlo ankò. Se konsa pou goumen avèm. Ou pa ka ap goumen avèm an timoun de byen. Mwen m pa de byen wap goumen avèm an timoun de byen. Ou monte ou fon live, ou met konbyen moun sou live la, on lòt monte. Epi lè nap monte vin goumen avèm fè nou bèl. Nan, pa vin goumen avèm nenpòt jan. Nan. Nan, lè wap goumen avèm fòk gon jan pou goumen. Woy! Non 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 pa monte avè tèt ou gaye ou dech non non non. Kisa w bezwen sou tiktok? On vye poul di w ye tout la tout kò w se plastik. Menm lonbrit ou ki rive anba kè w la, li pa pou ou. Ou pa gen anyen ki orijinal. Kounye a nou gen on byen blan, on ti diri 100 pay, on bèl timoun pretansyez, on gran lam de diva de entènèt. Ou konprann? 10 lyon 20 lyon. Ou konprann? Kounye a m pral di pou l pran yon brek wi pou l pa bay lyon ankò. K ap ede timoun Ayiti. Moun isi. Kounye a lè w di pou l ba w TikTok la. Ki kote l pral ba w TikTok la? Ki kote l pral ba w TikTok la? Gade, Blondine ba w 24 è de tan pou kite TikTok la la blanch ba nou. Epi pou byen blan pran beton an. Li kòmanse pran beton pou l ale nèt. Ou rayi fi a paske ou ko fè 50 000 dola nan 2 jou. Ou nan ou gen pwoblèm ou. Pwoblèm ou la se paske ou al byen avèk Florence la la wi. Zo koko tou di deja w ap manje mouda w. Zo koko tou di. Ou gen 2 venn nan bò kou w tout nèt long. Ou gon pwoblèm gòj. Al repare w. Ou ban m pap touse sou moun. Ou sanble a moun ki fè maladi pwatinik. Toujou gon tok humm humm wa konn se lè èg la ap rele. Ou pa janm pap touse. Kounye a ou bezwen vin enfekte tifi a. Non cheri nou pap prann nan men w. Ou pap vin bay byen blan maladi w la la cheri maladi touse w la la. Ou pap vin bay byen blan. Dayè ti bagay sa nou gen nan men nou an la se pou nou tiktokè yo ye sèlman. Wè mwen m pa konn nan tapote, m pa konn, li pa konn vwè lion sou mwen, m pa ko pran yon krèm byen blan, li pa ko di Diva men yon dola m fòk, e m pa bezwen sa yo nan men l. M renmen l ak tout kè m paske l ban m love sou telefòn li kanpe avè m. Lè m te nan pwoblèm li pran telefòn li rele m. Pou l di, tout kò se plastik, gòj ou menm ak tout la se djoungon tou tou tou, ou pap vin enfekte byen blan ba nou la, ou pral vye ou pral sou Facebook wa tounen sou Facebook. Al fè kaka sou Facebook. Kisa w bezwen sou TikTok? On vye poul di w ye tout la tout kò w se plastik. Menm lonbrit ou ki rive anba kè w la, li pa pou ou. Ou pa gen anyen ki orijinal. Kounye a nou gen yon byen blan, on ti diri 100 pay, on bèl timoun pretansyez, on gran lam de diva de entènèt, ou konprann? 10 lyon 20 lyon. Ou konprann? Kounye a m pral di pou l pran yon brek wi pou l pa bay lyon ankò. K ap ede timoun Ayiti. Moun isi. Kounye a lè w di pou l ba w TikTok la. Ki kote l pral ba w TikTok la? Ki kote l pral ba w TikTok la? Gade, Blondine ba w 24 è de tan pou kite TikTok la la blanch ba nou. Epi pou byen blan pran beton an. Li kòmanse pran beton pou l ale nèt. Ou rayi fi a paske ou ko fè 50 000 dola nan 2 jou. Ou nan ou gen pwoblèm ou. Pwoblèm ou la se paske ou al byen avèk Florence la la wi. Zo koko tou di deja w ap manje mouda w. Zo koko tou di. Ou gen 2 venn nan bò kou w, tout nèt long. Ou gon pwoblèm gòj. Al repare w. Ou ban m ap touse sou moun. Ou sanble a moun ki fè maladi pwatinik. Toujou gon ton humm humm. Wa konn se lè èg la ap rele. Ou pa janm pap touse. Kounye a w bezwen vin enfekte tifi a. Non cheri nou pap pran nan men w. Ou pap vin bay byen blan maladi w la la cheri maladi touse w la la. Ou pap vin bay byen blan. Dayè ti bagay sa nou gen nan men nou an la se pou nou tiktokè yo sèlman. Wè mwen m pa konn nan tapote, m pa konn li pa konn vwèl yo sou mwen, m pa ko pran yon krèm byen blan, li pa ko di Diva men yon dola m fò e m pa bezwen sa yo nan men l. M renmen l ak tout kè m paske l ban m love sou telefòn li kanpe avè m. Lè m te nan pwoblèm li pran telefòn li rele m, fè tout jounen an l ap pale avè m. Men ou pap vin fè kaka la. Poul di, tout kò se plastik, gòj ou menm ak tout plastik di gon tou tou tou, ou pap vin enfekte byen blan ba nou la. Ou pral vye ou pral ou pral sou Facebook wa tounen sou Facebook. Al fè kaka sou Facebook. Sèl achiv yo genyen de mwen, sèl lè m te black. Apre sa yo pa ka gen achiv de mwen ankò. M pa gen bòbòt mwen nan lari, m pa gen bòbòt mwen nan lari, nan telefòn tout moun. Yo poko wè kote ke mwen menm, m ap desann yon fanm parèy mwen pou m monte. M poko janm fè bagay konsa nan vi m. Lè m te sou Facebook, mwen pa t fè l. Mwen envesti nan tèt mwen. Mwen envesti nan biznis mwen. Mwen envesti nan jèn yo. Mwen envesti, mwen envesti, mwen envesti nan tiktokè yo. Ok, mwen pa manje swe moun. Mwen envesti nan Uncle, mwen envesti nan Mendel paske m konn kapasite yo. Mwen envesti nan tout moun. Ok, ok, jounen jodi an, kite m la pou m benefisye de sa ke m te envesti. Paske m pa yon atis. Mwen se yon machann. Ok? Se rezilta a ki fè m chita la toujou avèk opòtinite ke m bay fanm parèy mwen. Moun k ap envesti nan byen blan k ap fè 34 mil dola. Moun k ap envesti nan byen blan k ap fè 20 mil dola. Yo mande m poukisa m pa kite social media. Paske misye ap menase m. M di non. Men video kote bagay, men pou pèp la bagay, kounye a yo tou ekri sa pou ekri an. Menm jan tou misye, si misye santi ke pèp la pa aksepte l, e ke li vin Etazini, entegre w nan mitan ameriken man. Epi bliye bagay sa man. Ou pa ka fòse Ayisyen pran w, pandan ke w konnen trè byen ke Ayisyen pa masisi. Ayisyen pa masisi. E ou tèlman anraje w ap mande pou yo tiye pasa pasa. Si yon bagay rive pasa pasa patnè pam, w ap fè tout rès vi w nan prizon bò isit nan la. Sa rele w terrorism. Brother ou poko konn kiyès ou an afè la man. M ap mande nenpòt avoka ayisyen pou kontakte m. Paske w konnen pou ki rezon? Semèn k ap vin la, M pral fè yon GoFundMe pou m peye yon avoka menm nan mounda misye. E pa mwen nan nan bay la la. L ap la online. Jan m fè petisyon. Pou nou tout kwè konbyen moun ki bay kòb e kiyès ki bay kòb tout bagay nèt. Pa bezwen goud nan men nou.